Et l'essentiel, c'est que nous soyons là et pou nou reflechi sou yon pwoblèm komen. Le problème, c'est l'insécurité dans ce pays. Nou nan yon peyi kote ke nou pale de égalité, fraternité, e nou pale de, alò, nou pale de égalité, fraternité, liberté, nou pale tou nan peyi an de l'union fait la force, e jounen jodi an nou wè se divizyon k ap gangrennen peyi an. E chak moun nan chak sektè ap eseye pwomouvwa yon mouvman, alò, yon bagay ki pou pèmèt ke lapè vin nan peyi an. E youn nan bagay ki kab pèmèt ke lapè vin nan peyi an, se konsyantizasyon. Se pèmèt ke tout moun, tout pwotagonis yo, yo konsyan ke peyi an pa ka mache konsa. E 18 me se fèt drapo. Drapo n se pa n, drapo n se fyète n, drapo n se idantite n. Donk jounen jodi an, nou nan yon ane kote ke gen des anbasadè ki deside reprezante peyi a atravè lemond, e sa yo rele la Coupe du monde des nations. E anbasadè sa yo se la sélection haïtienne de football. Ensi, gen yon seri de pèsonalite ki te pran inisyativ pou 18 me an, pou fèt drapo a, pou raple tout Ayisyen ke yo son sèl. Pandan fèt drapo a, pou n pote soutyen n bay seleksyon nasyonal foutbòl lan, e pandan fèt drapo a, pou n mande tout moun pa bliye ke se sèlman nan lapè avèk amoni tout moun ka mache. Nou ka pran egzanp Letyopi, ki te youn nan peyi ki te trè pòv, si byen ke an 1986, Michael Jackson te fè USA for Africa, We Are the World. E jounen jodi a, Etyopi ap mache paske kounye a gen lapè. E malgre tout sa ki te pase nan yon seri de peyi an Afrik, lapè pèmèt ke peyi sa yo vin pwodui. Donk nou menm tou, nou kapab pwodui si tout bon nou antre nan lapè, si tout bon nou konnen nou tout nou se Ayisyen, nou tout nou se frè. E n ap mache chache lapè. Men lapè n ap chache a nou menm, se pa lapè ki gen mekòp la. E nou pa nan yon lapè mekòp, nou nan yon lapè nan bon lapè a nou ye. Anndan lapè pa nou an, fòk gen sekirite, fòk gen e fòk gen bòn gouvènans, fòk gen manje, tande, tout sa k ap bon pou pèp la, fòk gen nan lapè pa nou. E mwen konnen kote Dumornay ye a, ou ka wè li ap ri, men anndan li gen yon sikatris paske li soti Mirebalais, lakay li kraze. Sa ka rive, li pèdi sè, li pèdi kouzin. Ou konprann? Pandan l ap fete kote li a, anndan l gen yon sikatris. E n ap mache pou n jwenn lapè. Mwen ta renmen sosyete a kopye sou jwè foutbòl yo. Lè y ap monte tèren an, lè yo rive yo bay lanmen. Lè yo sou tèren an, youn ap takle lòt paske y ap defann lakay yo. Aprè match, yo fè akolad, yo chanje mayo. Yo montre malgre nou youn nou t ap takle lòt, men nou pa t gen anyen. Tande? E anpil fwa, de moun divize ofon ou pa konn pwoblèm yo genyen an. Menm yo menm yo pa ka eksplike l. Nou bezwen yon lapè jeneral, yon lapè pou tout moun, lapè pou avyon desann, lapè pou wout la ouvè, lapè pou tout bagay fonksyone, pou timoun al lekòl. Si nou pa jwenn lapè n ap mande a, nan 15, 20 tan, menm jounalis yo nou ka pa ka vini filme, paske Ayiti gen dwa vin 7 fwa pi mal ke jan l ye a. Fò n jwenn lapè pou n jwenn jistis, paske Bib ki nan men m nan di, la justice élève une nation. Depi pa gen jistis, pa gen peyi. Tande? Se lapè sa a n ap mande e n ap tou pwofite di a Leta, nou vle wè bilbòd. Nou vle wè bilbòd. Nou vle wè bilbòd. Mèchi. Nou vle wè bilbòd ki gen foto jwè yo. Nou vle tande spot. Nou vle tande spot ap fèt nan tout radyo. E lè genyen siklòn, lè yo anonse siklòn, Leta lage spot. Paske yo konnen se sèl peyi wi, se sèl peyi lè siklòn fèt, otorite kontan paske y ap fè fòtin yo ladan l. Ou wè la, nou vle wè jwè yo. Anpil moun, kòman ou ka konprann? Pa gon Ayisyen ki pa konn non Messi, pa gon Ayisyen ki pa konn Cristiano, Nou gen jwè foutbòl yo, nou pa konnen yo. Nou pa konnen yo. Nou vle wè yo. Se vre nou wè yo fè on afich, yo mete li devan primati a, se pa sa n ap tann. E nou vle wè li nan tout kafou, gwo gwo bilbòd. Avèk foto jwè yo, menm nan zòn Tenondwa yo, paske gen zòn yo gen moun, se Ayisyen yo ye, se Ayisyen yo ye, nou vle wè, nou vle wè, nou vle wè yo valorize seleksyon nasyonal la ki pral fè sakrifis pou Ayiti.